Konpa kreyòl se debi w nan mizik nou ka di sa non? Bon, vrèman se konpa kreyòl, se avèk konpa kreyòl ke m pran, ke m kreye karyè mizikal mwen. Se avè l ke m pran vitès mwen, se avè l ke m fè tout pi bèl eksperyans yo. M te fè 1 an nan djakout anvan, m oblije bay djakout la respè a paske m te aprann anpil de djakout. M te jwe ak Tony Jean Martis, Ti Bouch, Ti Claude Marcelin, Roro, Maman. Donk, e m oblije bay 1 an, 1 an djakout la, m aprann anpil. Trè byen. Alò, aprè konpa kreyòl, nou ka di w fè Krezi, ki se yonn nan yon bèl fòmasyon mizikal ki ofisyèlman anonse retrè li sou mache a e ou fè yon lòt karyè. Pandan tan sa a, w ap travay, pa gen twòp bri sou ou. E m pa konnen si w ka pale de kisa w t ap regle aprè Krezi. Monchè, tout pandan debi konpa kreyòl mwen te lekòl, m t ap aprann jeni. Donk, m pa t janm pratike anyen. Donk, monchè fò m di w ke Krezi a, gen anpil evènman ki pwovoke kanpe Krezi a. Pami lèkèl gen Pè Janjan ki mouri 7 desanm 2012. Mwen kanpe apre kanaval 2013. E lè sa a, m kòmanse travay. M al nan antrepriz kote m ap travay kòm enjenyè endistriyèl. Kote ke n ap pwodui bokit, n ap fè plastik, n ap fè chèz plastik. Tout bokit pou nèg luil yo, pou penti yo, se nou k ap fè yo. Sa gentan pral fè, sa fè 8 an ke m la. M gentan gen 8 an ladan l. Alò, David, èske m ka di ou regrèt, m pa konnen, ki diferans ou fè ant karyè mizikal ou e karyè kounye a ou gen nan antrepriz? Èske ou ka di tèt ou ke prefere ou te kòmanse nan antrepriz aprè mizik? Èske ou ka di sa? Monchè, m p ap di sa paske petèt ke si m te kòmanse nan antrepriz la, m pa t ap janm nan mizik la. Kounye a ke m nan antrepriz la, ke m ka fè mizik la tou, se paske m te gentan fè yon karyè mizikal. Men si se te lekontrè, m pa t ap janm gen tan pou m fè karyè mizikal sa. Donk, m pa regrèt anyen. E sèl bagay, mwen regrèt biznis 2000, 2001 an. Biznis la depi bon epòk sa. David, nou aprann ke w te malad, jodi a w aprann mwen sa. Vrèman, sa touche m e m panse ke ou gen anpil admiratè, admiratris pa rapò a talan ou, sa w fè nan mizik. Ou viv yon pakèt moman difisil, sitou an 2019. Gras a Dye, ou ka la pou ban nou e jwi talan w toujou. E rapidman, sa w ka di moun yo de moman difisil sa yo ou te viv, paske w te fè yon kansè o nivo de gòj ou. Rapidman, pale m de sa, paske se pa yon bagay ki fè bri nan radyo. Monchè, fò m di w ke se premye moun m pral pale de sa avè l la sou lèzonn. E an desanm 2018, janvye 2018, mwen opere an desanm an Ayiti, paske m te gen yon gangliyon, yon boul bò kou m. Lè yo voye l nan laboratwa pou analize l, yo reyalize ke yo jwenn de tras de kansè ladan l. Donk depi 19 janvye 2019, mwen konnen ke mwen gon kansè. Mwen monte Miami, al fè tès pou m konfime sa l te ye. E lè m wè ki tretman ke pou m te fè, m te chwazi m al fè tretman Sendomeng olye mwen t fè l Miami. Paske l te pi fasil pou mwen, li te mwen koute pou mwen. E pou tip de kansè sa yo, yo trè pouse Sendomeng. Alò, mwen fè pi fò ane 2019 la deyò. Mwen opere, apre operasyon m tounen Ayiti pou 2 semèn, mwen repati, m fè 2 mwa m ap fè kimoterapi avèk radyasyon. Se pa yon bagay m swete pèsòn. Ou konprann, gen yon pakèt moun k ap di, bon David, gad jan w vin sexy. E moun sa yo konnen w pa konnen. Alò, aprè sitiyasyon sa pou ap viv kowonaviris, libere de strès sa. Monchè fò m di w ke kansè ke m te genyen an, se yon kansè ki agresif e danjre vreman. Se yon kansè k tiye moun si yo trete l vreman. Men, pwoblèm gen ak kansè a, ke se yon ti kansè tou piti, ke se yon gwo kansè, tretman an, se tretman an k fè w mal. Paske mwen, mwen mwen bagay sa a, lè yo di m gen kansè, mwen m te nòmal. Mwen te pi nòmal ke kounye an. Se tretman k kraze moun an. M p ap ba w manti. Bon, eskize m, bouch mwen chape, bon, sa rive. Donk, m kwè desanm, janvye 2020, m t al teste Miami, tout rezilta m yo te bon. Mwen te sipoze al teste an avril, men afè kowona, mwen chwazi pou m fè yon retrè paske m pa t ap al mete sot nan larivyè pou m al tonbe nan lanmè. Ou konprann? Donk mwen fè yon retrè, men jiskaprezan, m pa gen anyen. David, vrèman, mwen avè w nou gen yon pwoksimite nan Krezi, Pè Janjan, e lè l ap batay avèk Krezi Brother. M aprann sa jodi a, mwen vrèman sa fè m tris, m pale de sa nan emisyon m, m pale de sa nan retransmisyon. Monchè, sa fè kè w kontan, monchè, bon, m la toujou. Monchè! M chape, gen moun ki pa chape, papa. Monchè, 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 n ap di mèsi Bondye, vrèman, ki mete w la, man. Vrèman, e sa fè plezi. Men David, kilè n ap jwenn yon Crazy Flashback, man? Monchè, te m di w, m pral fran avè w. Crazy Flashback la, si se pou kò djaz la, li fasil. Tout tanzantan m travay a Delice, m travay a Sègo, Mika, Mika ta, li posib pou n jwenn Mika. Vrèman pwoblèm la se Roosevelt. Ah, m pale a Roosevelt, se pa kote Roosevelt ye a papa. M pa pral rale Roosevelt fè l tounen lan bagay sa pou moun yo leve lan kò m mwen menm papa. Apre kansè a deja, m gen, m bon, m pa bezwen lòt chay. Waw, waw, waw. Antouka, nou jwenn plizyè konpa kreyòl, men on krezi vrèman t ap enteresan piske se yonn nan ra djaz ki kanpe ofisyèlman nan mache mizikal la. Mika fè afè pa l, ou fè afè pa w, gras a Dye w ap mennen vi w, men menm si anpil difikilte sou wout la. Kontakte Roosevelt. Si w ban m Roosevelt, m ap fè krezi a pou ou. Mika, mèsi bokou. E se t on plezi men. Mwen monchè m kontan wè w. Sitou aprè nouvèl sa a, m ap gade w, m di, men, m twouve David on ti jan megri, men David di m, megri, megri. David vyeyi tou wi papa, gade, ou wè kansè a brother. M p ap ba w manti, si l pa retire 5 an nan vi m, li retire 10 an nan vi m. M p ap ba w manti bro. Waw, waw, men ou la toujou. M konsyan ke m pa menm moun nan. Ou la. Nou la. Mèsi David man. Kenbe la man. One love man. Alright, thank you man. Alright. Vwala.